La team, hello le monde. Yon gran mèsi espesyalman avèk ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, ou pa neglije abòne, ou pap regrèt. E mèsi avèk ou menm ki la depi nan kòmansman jiska prezan. Ebyen maten an la ki se 16 septanm lan, nou tounen bak vin wonmpe bannka. Bèl bebe m yo pran kaye w pran lapisèl ou pou n al fè lòbèy. Nou pral wonmpe bannka, nou pral pete plafon. Ebyen maten an la ki se 16 septanm lan, mwen vin avèk 90 pou 59. De bèl pwobabilite, de bèl konbinezon. Pa neglije mete like sou videyo sa, pataje l nan kontak ou bay 5 moun. Epi bèl bebe maten an la nou pral sasinen nèg yo pi rèd. Epi mes amours, pou maten an la gen de boul mwen pè ki se 47, 76. Men m pa vin ak pwobabilite sa yo, men anfen. Epi mes amours, m vin ak 90 pou nou, 59, de bèl pwobabilite, de bèl konbinezon. Mwen vin avèk 03 pou nou, 29. Ebyen, ou menm ki enterese de VIP a, w ap sonje yè kijan nou sasinen nèg yo nan 42 24, de kabès pami yon grenn boul, pami de boul ki te pou kraze nan VIP. Ebyen, ou menm ki enterese de VIP a, chanèl mwen fè bagay, VIP m fè bagay, ou menm ki enterese de VIP a, w ap jwenn nimewo VIP a nan deskripsyon videyo a, boul up sou mwen bèl bebe. M ap kontan ede w. Maten an la nou pral sasinen. Maten an la nou pral wonmpe bannka. Espesyal VIP, ou menm ki enterese, m ap pran 3 moun nan espesyal la. Ou menm ki enterese, ou kapab fè plas ou pami 3 moun sa yo nan espesyal VIP a. Nou pral sasinen nèg yo. Mwen vin avèk 05 pou 68 epi 82. Degaje w pou fè kòb. Nou ka nou pa gen anpil pwobabilite. Mwen vin avèk boul pè sa yo pou ou ki se 55, 77, 44. 3 boul pè. Degaje w pou fè lajan. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Baw.